Mwen pa kache di w my love, mwen vin lekòl san manje. Mwen pa gen yon goud non. Men ta kou l ta, lavi nou gen pou l chanje kanmenm. Ou pa kwè nan sa my love? Wi baby, anben ann tou ale. Ok cheri, ann ale. Dwèt pou ou bwat! Ou pase, ou pase, ou pase. E pa tout nèg chita, pa gen chen jodi an? E pa bout chen n ap jwe la. Avan w vini, pral gen chen kounya, ou konnen ou k toujou chen isi. Ah, wala lage l konsa. Verite pa ladan, verite pa ladan. Avan, ou pa konnen misye k toujou chen isi a? Ah, pa lage l konsa. Ah, monchè. Verite pa ladan. Ou krab misye. M kwè misye k toujou chen, poukisa nou pa chen jodi a la? E pa yo sou tann nou ap jwe non men, sa k pase la menm? Yo pral mete w kounya la pou w ka gen chen. Bonsoir tout le monde, m swete nou anfòm, se yon plezi a chak fwa ke m gen posibilite pou m kanpe anfas de nouvèl e de nouvo elèv, se toujou yon plezi pou mwen. Jodi a se yon jou espesyal paske nou pral danse yon dans ki espesyal. M pa konnen si nou abitye tande dans sa, byen antandi se kizomba. Kizomba. Maintenant, la question que j'aimerais poser avant de commencer, e konbyen nan nou la ki abitye tande pale de kizomba silvouplè? Bon e madan pastè ye, ou bwè kleren pi mal pase dyab ayibobo, kounye a ou pral bal edikasyon, ki edikasyon ou pral bal menm? Edikasyon alkòl ou pral bal? Tande, fèmen bouch ou la ak sa w ap di an. Ou janm tande m ap pale lèd ansanm avèk timoun yo? Ou janm tande m la m ap pale lèd devan w? E pa lè w anmède m m oblije pale ansanm avèk ou. Demwazèl! Salut demwazèl! Oh! Men poukisa w meprizant konsa cheri? Sa k di w se pa ede m te vle ede w hein? Ede m? Ede m nan kisa? Sa k pase w ki fè w te lwen konsa? Se just pèsonèl. Ah. E avan tou, mwen menm se Ti Moleno. Se Sofo. Ok, Sofo, se yon plezi pou mwen. An pasan, m pa konn ki kote ou prale a, kòmsi èske m kapab depoze w si sa pap deranje w? Se pa grav, mèsi. Manmi Lia! Oh, mezanmi! Sa fè lontan wi, men! Oh, mezanmi, gad fiyèl mwen. Hey! Oh! Sa fè lontan wi sista m wi. Bonswa, kòman ou ye la manmi Lia? Wi amor, kòman ou ye? Depi lè nou te al nan maryaj la nou poko janm wè ankò. Mezanmi pa manti non. Chita non, kòman ou ye menm? Mwen anfòm cheri, sak regle menm fiyèl mwen? Kot kot Dawens? Ah Marenn ou konnen. Mezanmi, kòman ou reponn mwen konsa? Banm di w pitit mwen, se mesye sa ke w te wè ki tap swiv ou nan lari an ou pat vle tande l lan? Kòman wi? Men ou pa wè kòb li ban mwen? Ou pa wè? Nou pat gen kòb non, nou pat gen anyen la non. Sa k pase w konsa? Di m non, sa k pase w? Enben manmi, mesye a se yon moun ou rekonèt? Alò, e, m pa konnen si sa ap deranje w si m te ka, e, ofri w sòti pou m t al bwè yon ti chanpay paske ou di m ke, e, mari w ap ba w pwoblèm, li pa janm mennen w rilakse w. M pa konnen. Bon, kòm etan done ke ki di Darwin se di Wedji, Wedji ka chwazi rann patwon l, madanm patnè l yon sèvis. Paske vrèman vre, yon moun tankou w k ap travay ki ap twomatize, donk ou bezwen lwazi. Moun nan chita nan kay la. W al travay w ap ret sou di men yon ti manje l pa ka fè. Alò? Ah. Eskize wi Wildji si w wè m rele w ankò. Ou wè sa w t ap di m nan? M vin la m pa jwenn Darens non. Epi w konn sa k dwòl lan? Li pa fè anyen kite pou mwen. Sa w panse si m al benyen, m chanje m epi ou pase chèche m?